Bonswa le monde, jodi a nan videyo sa nou pral pale w de sistèm lojisyèl ki se Box Krake. Lè moun yo pale de Box Krake, se yon lojisyèl de krak. Lè nou di yon lojisyèl de krak, men ki sa l ye? Lojisyèl lan, li gen yon manyè oubyen yon fason ke li fonksyone. Lè ou menm yo mande w yon box, yo mande w yon lojisyèl, de, fòk ou gen de sa yo pou mye fonksyone. Kisa w fè antanke pirat? Ou krek, ou krake lojisyèl lan, ou fè l sèvi san box. Pa bliye si sa se box, sa se lojisyèl, se de k mache. Lè w krake lojisyèl lan, krek! Ou fè l sèvi san box la. Kounye a moun nan pa bezwen itilize box lan, l ap itilize yon lojisyèl krake. Ok, lojisyèl krake an, pa bliye se yon pakèt viris yo ye tou. Se apati de viris tou yo fonksyone, yo se viris. Yo ka kraze konpitè nou, menm jan gen chimera krak. Nou tande unlock tool, gen unlock tool krak. Fòk nou trè pridan a sa yo. Lè w se yon gran YouTuber ou gen yon chanèl YouTube ki gentan avanse, ann pa itilize lojisyèl krak yo. Paske yo ka rekòde, sitou pou antiviris yo, tout sa k ap fèt sou ekran òdinatè w, pote ale bay devlopè sa oubyen pirat sa ki kreye lojisyèl krak sa. Lojisyèl krak lan li menm se yon lojisyèl ki fonksyone hors de la réalité et d'une fonctionnalité oubyen hors de la réalité et de pwosesis oubyen de manyè nòmal ke yo te bay yon bagay pou l fonksyone. Pa egzanp, ka gen yon bagay yo mete l pou kòb epi mwen menm m pran l gratuit, sa se yon krak. Mwen krake bagay la, mwen pran l pou kòb. Mwen pran l gratuit pandan l pou kòb. Sela ve di ke mwen pirate sistèm nan, mwen ak sistèm nan, lè sa, mwen fè yon krak. Mwen krake sistèm nan. Pa egzanp, gen Wondershare Filmora ki se yon pwogram videografi, yon pwogram editè videyo. Li pou kòb, e ou peye l pa mwa oubyen ou achte l full de koneksyon, ou achte l definitif oubyen permanently. Yo pa achte l definitivman oubyen permanently ki se pèmanan. Yo krake l mete yon kote epi y ap mete l gratuit, y ap vann li. Lè yo fin fè kantite kòb yo bezwen an, yo lage l gratuit. Pwoblèm pou moun sa ki te kreye lojisyèl sa, li pa gen tan fè yon goud avè l epi pil moun ap itilize l. Se konsa lojisyèl crack box lan ye. Lè yo di w Octoplus crack, ou itilize l san box. Men veye bouda w. Sa sèlman nou ka di w. Se diferans sa ki gen ant yon lojisyèl crack e yon lojisyèl plis yon box. Lè w itilize box plis lojisyèl, ou legal. Men lè w itilize crack sèlman san box, ou pa legal. Mèsi, babay, tchaw tchaw yon lòt fwa nan lòt videyo. N ap rankontre plis, n ap pale plis. A la pwochèn.